Unité Production. Oh yeah. Si m konnen m te ba w love a mwatye. Defwa w konn panse ke w gen yon moun. E poutan se moun nan k genyen w. Eskize m si chak fwa m te konn kenbe men w. Menm si m vin aprann ke m pa t fè pati de demen w. Kanmenm, lavi kontinye. Yo, nou te renmen. Chak jou se lanmou. Nou te gen 5 ansanm, gen anpil rèv pou n fonde yon fwaye. Purchase your tracks today. Aprè nan men mwen, kou l vin varye. Li vin pa gen tan pou mwen, li vin san konsyans, men m santi m fwase. Wi, mwen konnen lanmou pa dire. Kounya se lajan ki fè lòlò janm vire. Tout sa k konn renmen yo, tout anba ba men vakabon. Jan lanmou sa vire la, non, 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 li pa ka bon, yeah, yeah. Si m konnen m te ba w love a mwatye. Si m konnen ou ta sonje m ta sonje. M te la ba w love san manke. Malgre tout mal ou fè m w ap di m manke. Si m konnen m te ba w love. E fucking bagay sa yo, pa vre? Ah bebe, e pa fòt mwen, ou konnen fò m pran tan pou abiye, m te oblije al prepare m dabò. Ou konnen w te di w ap sòti avè m jodi a? Peu importe! M t ap sòti avè w. Nòmalman m leve, ou leve, w ap prepare bagay pou mwen pou m ka benyen. Ou prepare rad pou m mete sou mwen. Ou pa ka sòti ou vin pran plezi w chita la, hein? Bon bebe, ou k te di m n ap sòti. Wi n ap sòti! Men m te di l se vre, men l pa nan lespri m ankò la. E pa sa k nan may mwen la. Sòti avè w la jodi a la, m pa kwè sa ki enpòtan. Paske m gen yon pakèt lòt bagay pou m jere jodi a. Men baby, ou raple w depi kilè w fè yon ti sòti avè m? Depi kilè w fè m viv yon vrè lanmou? Bonswa demwazèl. Bonswa. Eskize m wi demwazèl, son on bagay mwen t ap mande w wi silvouplè. Donk, lanmou w ap ban m jodi a la, se pa li w te montre m oparavan. Jis ban m tonbe. Ba w tan m. Jiskaprezan m pa ba w tan m la? Hein? M pa ba ou l? Imajine w, m dòmi sou menm kabann avè w, m leve m sòti, lè m antre ou wè m, tout bagay, men m panse m sakrifye vi m pou m ba w tan la. Men w panse e sa k konte? Ban m di w yon grenn bagay. Ou ta vle m fè plis tan nan kay la, pa vre? Men imajine w, kòb, kòman m ap fè jwenn li? Bebe e pa sa non m ap pale w de ou pa janm sòti avè m, men w resi di m w ap sòti avè m kounya gad kòman w kanpe la. Yo, m pale avè w deja. Ou tande m trè byen. Sa m te jis di l, men li gentan efase nan memwa m. Paske m gen twòp lòt bagay pou m regle. Oke? Epi, antre anndan. Waw! Ti pitit la sanble yon zanj nwa. Attendez, vous venez de quelle planète au juste? Ou pa pale kreyòl menm ditou? Jis m vle w konprann. What the fuck? Sa m di w? Hein? Antre anndan. Mesye. Oh, kote m pran la? Gèt, gad yon jou pa bon pou mwen, mesye. Talè, konsa w frajil? Sa k pase? Epi ti men l byen swa wi. Sa sa ye? Sa sa ye? Sa sa ye? Talè, talè, ban m di w yon bagay. Fanm ou ye oubyen gason? Se sa m ye. Bon pitit, ki vant voye w la? M konnen depi moun pa al lakay ou, ou pap chache konn kay moun ye. Pitit, ou konnen nèg sa m gen nan vi m nan kòman l ye. Ou konnen kòman l ye. Se paske li pa la ki fè m kouri fè yon kout pye kote w la. Bon apre sa, sa w fè, sa w regle menm? Jan w te kite m lan, konsa m toujou rete. Rien de nouveau sè m. Oh, pitit, pa di m ou pa janm chache yon mennaj. Chache mennaj la enpòtan vre wi sè m. Men dèfwa, ou konn renmen yon moun, moun nan pa menm, ou pa menm okouran si moun sa renmen w. Kounya la, m pa ka al foure tèt mwen anba l san ke l pa renmen m, m ka renmen yon moun, moun nan pa menm renmen m. Ou konprann mwen sè m? Talè, sa yo k nan tèt ou a, ou genlè panse e fanm ou ye pou sa. Ban m di w yon bagay trè byen. Ou pa remake se brital ou brital twòp ki fè w pa janm ka jwenn fò la? Pou sa m wè demwazèl sa t ap fò la? Enpe saj mesye. Kote m pran la? Pa lèd ti gason. A sa! Epa w ap touche m menn. Ou pa lèd ti gason pou w ap pase mizè konsa. Se sa m wè demwazèl sa fò la pitit. Fò w di m sa w ye, kisa w ye? Sa m ye? On fanm ou ye? Alò on manman chita al fè sa kòm pitit. Avèk li menazèl fèt sa m wè m t ap pale a la. Li bèl fanm pase m. Ou genlè pa wè mesye. Gade li. On fanm ou ye menn? Gade li. Gade. Son bon ti gason. Epi gade l. Alò, pa manyen m papa. Genlè w panse fanm ou ye vre. On manman chita fè sa kòm pitit, m ta renmen gade. Ti moun byen swa. Woy. Gade, lè, Ou pa fèt devan non men dèyè manman w. Ooh pitit, sa w di a vrèman enpòtan. An pasan Lara, kòman w ap boule avèk Naj la menm? Wi Nachou, yon jou bon, yon jou mal, yon jou lanmou, yon jou lahèn. Sa vle di Lara, ou konn nan diskisyon avèk mennaj ou an? Bon, m pap ka rete non, m santi lè sa se lè pou l gentan. M prale. Kòm e soti m t ap soti, n ap tou kontinye fè wout la ansanm? Enben ok, babay. Ann kite sa tande frè m. Men ou wè tout sa demwazèl la fè a menn? E mwen k koz sa. Kijan w koz sa? Yo mete m lekòl menn, m pa t pran sa o serye. M te pran l a la lejè menn. Lè m al lekòl, m panse kòm ke vagabon, m al lekòl, m ap sere valiz mwen, m pral jwe foutbòl menn. M pral veye fanm. M panse sa yo te pi bon menn. Men si m te ret lekòl menn, li pa ta ka fè frekan sa avè m paske m t ap ouvè kò m sou li tou menn. Men ou konn poukisa m plis bezwen w menn? M bezwen èd ou menn. M bezwen pawòl nan men w, paske m konnen w bon nan fransè menn. M bezwen pawòl nan men w pou m konvenk fanm nan pou m bon sou li. E sa k fè m vin kote w wi menn. M di w, m konprann sa w ap andire an. Ok? Yes. M konprann. Kòmsi, sa w gen la ou vin la ou ret tou fache a, ou ret byen lwen an. Sa w gen la? Apa pandan m ap vin la pitit, m pa konn ki bagay ti kò. M pa ka konn ki van k voye on grimas, on mouche m pa ka konprann demach li, l tou santi kabrit. Ap vin, vin, vin adrese m, vin sesi, vin sela. A lè m di sa pitit m voye l anlè. Premye sa m fè avè l, m reponn li an fransè. Reponn li an fransè? Wi. Ban m di w, nou gen 2 lang, e pa vre? Kreyòl se lang nou li ye tou. Si moun nan adrese w an kreyòl, ou pa oblije reponn li an fransè. W ap reponn li an kreyòl. Talè, li gentan peye w, ou gentan ou konn de kiyès m ap pale la, li te gentan peye w? Non, non. Ou pa sipoze fè l, sa yon ensilt li ye. Ou konn sa trè byen. Écoute chérie, imajine w, j'ai fait mes études classiques chez les sœurs, hein? Pa m deja antame yon pwosesis pou l voye m an Frans, hein? Ou imajine w pou m Se yon tès, se te yon senp tès m t ap pase, lè m di l èske on se connaît a, e pou m wè èske l te gen yon minimòm. Imajine moun nan rete. Anhen, poutèt sa. Tankou se yon gwo gaga, yon gwo djèdjè. Mwen m gade mwen k ap mete w sou men w cheri, nan gou Jezi. Men se pa fransè a ki pral fè w bon sou fanm nan. Ok? Ou mèt pa. Kòman l pa fransè? Bon e fransè l ap pale avè m. Tande m frè m. Ou mèt pa t konn pale fransè. Ou ka bon sou a dèyè de fanm yo te ye a. Jis itilize sa a, ou itilize mal. Ok? Epi tou baz mwen, m konprann tout sa w ap andire la. M konsyan de ou e m konprann ou. M pral di w bagay frè m, zanmi pa m, kolòn mwen. Ou wè nan domèn sediksyon, lè w ap koze yon fanm sitou, gen 3 prensip pou w aplike. Ok. Ou bezwen prensip pou koze a fanm tou menn? Wi. Ou wè premye prensip lan, se fason w abòde fanm nan. Fason w abòde fanm nan. Wi. Ou pa ka parèt sou fanm nan ou di, salut, nan. Li pa t konn si de klas ou. Li pa rekonèt ou. Poukisa Dezyèm nan. Poukisa w ap prese l la men? M pa konn fè sa tou men. Ban m dezyèm nan. Dezyèm nan. Ok. Se prestans. Prestans? Wi. Sa vle di fò m gwo nèg, fò m Pa fòseman fòk se gwo nèg. Ok. Men ke fò w ka toujou santi bon. Ou toujou ap bay moun nan atirans sou ou. Ah, ok. Ok. Sa bon. Twazyèm prensip lan. Fanm renmen lè w ba l manti. Wè m pa dakò l avè w e m p ap janm ka dakò l ansanm avè w. M pa ka dakò, m pa talè, pa talè a m sot di w misye genlè gentan jwenn avè w l peye w pase m pa ka konprann. Bon m di w. E pa zanmi m ou ye, zanmi l oubyen zanmi m ou ye? M pral pote yon konsèy pou ou ma chérie. M ap tande w, sa mwen byen. Ou konnen byen? Pa janm jije moun selon aparans yo tande. Non la pa gen aparans ankò cheri. Oh, gen son gen imaj wap pale m de aparans. Non, ou pa sipoze fè sa. Pa jije moun selon fason ou wè yo. Sa ka rive moun nan jis itilize yon stati pou l ka teste w. Ou genlè gen lafyèv. Ou gen lafyèv cheri, ou gen lafyèv. Ok. Wè m ta swete w antre sa byen nan tèt ou. E m ta swete w ou itilize l. Paske m konnen m konnen w zizi, w ap toujou kontinye fè l. Men, sèl konsèy sa m te ka pot pou ou. Se pa zizi, on appelle ça prestige. Oh, prestige, e pa prestige, c'est de la bière. M renmen yon fanm, m pa ka nan bay fanm m renmen manti man. Kòman l ap fè kwè nan mwen? Men, mande m kòman kolòn. Anben esplike m man. Ok. Ou wè fanm, fanm nan te mèt lèd pase tou mouda. Li renmen lè nèg la di l bèl. Alò, an ou byen di manti vre pase mwen m pa pral fè sa menn. Ou wè fanm lèd pou m di l bèl, m pa nèg konsa, m pa konsa. Tande m kolòn. E dezyèmman, fanm nan te mèt gen fòm bale. Fò ka di l gen fòm koka. E pa e w ap ri. Lè sa w vin pa wè nan je menn. Tande kesyon w pa wè nan je. Si w rive sou fanm nan ou di l gen fòm bale, kijan l ap pran l? Ebyen l gen fòm bale. M di l li gen fòm bale men petèt m gen sa ka fè l mal m eksite l li fout mwen yon kalòt. Aprè sa m vire m al fè wout mwen menm. Ebyen vwala. Ale. Men fò m di l gen fòm koka menm? Pou m ba l manti yo e sa l bezwen tande. Wi. Lara ap jwe a dife, pa vre? Wi, l ap jwe a dife. Manzè pran figi m l ap pase l nan tenten. Kite manzè nan yon kay, men m vin ap chèche tout kote, m pa ka wè l. E l konn kisa m peze? Ou bezwen sòti avè m, m pa sòti avè w, ou fè m wè w sòti. Manzè genlè mete m nan plas fi a, epi l pran pozisyon gason an. Jodi a mwen avè l, de zòm pèdi. John genlè ton lan poko janm poko janm pase mòd non menn. Hein menn. Ou toujou rete nan moun 1900 yo menn. Se pa tan k pa pase mòd non menn. Men gen de pafwa ou oblije jere sa menn. Donk si m pa renmen yon bagay m pa oblije fòse di m ap fè l. Genlè ou poko janm tande bagay sa tou non menn. Kòch la ou poko janm tande bagay sa? Kòch? Oh. Sa k rele konsa? Oh oh. Bagay ki gen plezi ladan li frè. Sa kòch la menn? Oh oh tande misye. Madanm ou ka la avèw menn lap kraze avèm wi tchou.